Pandan Adou ap bay pwoblèm nan relasyon an, Siyou li menm stil toujou ap damou avèk mennaj li. Se ti rezen sòti nan bouch sa, rantre nan bouch sa. Quelle vie merveille! Men Siyou pa janm konnen si gen yon dezyèm pwoblèm, èks mennaj mennaj li. Paske misye pa janm mete l okouran de sa yo te di l la. Ann swiv avè m kijan sa pral pase. Libre d'aimer, epizòd 2. An Wilby! Konsa ou fè bagay yo Wilby? Konsa pou ap imilye m? Ou wè pou fanm sa Wilby, ou ap imilye m nan, ou gen pou regrèt sa tande, e m ap fè fanm sa peye, peye sa l fè m nan tande. Ou pa bezwen kyete w, m ap rive sou ou. Ou pa bezwen kyete w Wilby. Konsa ou fè bagay yo? Konsa ou fè l Wilby? T'inquiète Wilby. Ou gen bon chans ou wè sa w t anvi la. Dakò Wilby. Ou gen bon chans la, ou pa wè yo etène nan lopital la. Pa gen pwoblèm. Ou pa wè tout grenn dan w atè a la. Pa gen pwoblèm. Kounya la menm medite moun pa ka medite anpè nan Pòtoprens. Kounya la pwoblèm gen nan mouda m la pou kounya la vye fanm sa ta vin mande m tounen. Se mache chache van m dòmi san soupe. Mezanmi m pa mache m ap dòmi m ap soupe. O gang, kijan la bro? E ou l ye? M ap pase m nan betiz men. Ret w ap di e mwen l ye menm. Sa k vire papa, kòman blòk ou ye menm? Pwoblèm monchè menn, pwoblèm. Ah monchè, pwoblèm nan e tout kote l ye monchè, jan peyi a stresan la papa, e tout moun menm domine a, e pa sèl ou non menn, sitou jèn yo. Granmoun yo menm, ale yo prale yo pa sezi, yo regrèt pou non sèlman mwen. Monchè pwoblèm m gen nan mouda m la pi trete pwoblèm peyi l te ye. Ah, si w pa gen pwoblèm peyi, ki lòt pwoblèm ki pi grav ankò frè m? Ke viv anpè frè m. Yo, ou imajine w menm kote ke ou renmen yon moun. Ah, chaje papa. Epi, ou kwè ke pou viv ansanm avèk moun nan, men gen yon barikad ki enpeche w viv a moun nan menm. Pitit, ou konn sa k rive m la yè? Sa l ye la? Jenòm ou konnen mwen ansanm avè l la. Yè, m fè l vin lakay la. Paske m konnen mwen pral nan jèn epi m konnen l ap vin ta. Ebyen ou menm, Siyou, ou anraje, di m non. Gade, pandan w wè w kout lansanm ak yon ti boutèl malta, genlè w panse se yon ti bebe w ye. Te kwè manman m vin bare nèg la nan kay la. Manman m tèlman fè m wont. Ou pa t menm bezwen di m sa, m te gentan konnen se bare manman w vin bare w. Pou jan gen kote bèl ti kote lye istorik pou t al fè ti womans ou. Kòman m ta pral fè sòti? Ou di manman w ta wè. Granmoun nan pa lache m yon may non. Anfèt, gade w machè, timoun piti ou ye, ki laj ou? E lè w al fè bagay? Lakay ou fè l? Sa w di konsa? Ou toujou ap pran san. Pale bagay serye ansanm avè w kounya gad sa w di. Non, ou pa kab di m sa, imajine w, ki laj ou? Ou nan laj pou renmen, ou nan laj pou fè sa w vle. Ou pa nan laj pibète ankò. Sifi ke moun nan pa renmen w menm. Depi moun nan renmen w pa ka gen barikad non menm. Èvè jan menm, ti monte l. A e prèv yo ye monchè. M pa konn si yo bro. Demwazèl anba a? Ya. Monchè, m kapab di men m renmen Siyou. M renmen Siyou anpil, anpil, anpil. Ok. Men, gen obstak ki fè mwen menm a Siyou ka pa ka kontinye. Sa w ap di konsa menm? Li di w l pa kapab oubyen? Non, si m di sa se peche m fè menm. Men manman Siyou pa vle menn. Ah monchè men, se pa manman Siyou a vre menm non. Se pa manman Siyou. Epi tou, depi sou fòm ou gran menn, gen de kote ou parèt, gen de lakou ou antre menn. Gen de ekspresyon vizaj ke w gen menn. Kounya w konnen bagay yo pral fasil. Menm lè w ta gen yon nivo sajès ki anraje, bagay yo pa pral fasil jan w konprann nan vre non papa. Mwen m tèlman banm pwoblèm, e sa pi mal tèlman di vye bagay devan jenòm nan, malgre sa jenòm nan prale lap di li pap ka kite m, e nan ka sa jan lap banm lap banm pwoblèm, e se pa premye fwa manman m bare m ansanm avèl. E ou menm, sa w deside? Yè te pi mal. Sa w deside? Ah, manman m di m si m pa kite ansanm avè l lap mete m deyò, e m pa gen lòt kote. Afè gade manman w. Afè gade manman w. Ebyen kote m prale? Si l mete m deyò, kote m prale cheri? Banm di w yon bagay, lè manman w t ap fè w, si l te tande sa manman l t ap di, li t ap fè w? Manman w mete w deyò, yeah, pran rad ou vin jwenn mwen dayè m gon gwo kay. Yeah man, se toujou itilize sajès la frè m. Pase èvè jan si w te parèt dwòl, parèt tankou yon vagabon, okontrè yo pa t ap vle w menm baz. Men depi w kòmanse itilize sajès la, kontinye, kontinye, e t ap ba yo ye menm. Ou pa gen rapò avèk paran fi an menm. Paske pa gen paran vre la mèt la, sèjousi ou panse ki pral kòmsi envesti nan yon timoun li mèt la epi ki pral dakò l renmen a nenpòt moun konsa non baz. Sitou nan kapital la la e frè m. Sa di, ou wè yon paran ki pa envesti l ap vag bòdè, men yon paran ki envesti nan timoun li moman la jan kapital la ye, l ap toujou vle yon moun yo, yon moun nòmal pou pitit li, men l pa konnen w vre. An reyalite, jwe sou sajès la men kontinye epi fè tèt ou konfyans bro. Bro, te m di w, w ap pale de sajès men. M kwè m itilize l twòp baz. Imajine w m pral esplike w yon story men. Pandan mwen menm a Siyou nou sòti, n ap pran ti plezi nou bagay sa yo. Gentan lwen monchè men, depi w di gon gon bagay ki enpeche. Ou lwen konsa yon fanm, pa ranse monchè. Non men, pase m pral di w sa men. Manman Siyou vini pandan ke m pral bo a Siyou. Li pouse m, li tire wòch dèyè m wi men. Ou pa bo men. Ou pat gentan bo. Tande w di yo tire wòch dèyè m, ou di m pat gentan bo men. Wap vè èvè jan mwen, m ta pran kout wòch la monchè, èvè jan. Jan m wè a men, m pa wè sou sou. Bay vag monchè, ou pa gen anyen monchè. Devan Etènèl m panse wap vin la wap di m yo, lòk ou pa bon, bagay sa yo, menm jan mwen m pa alèz la. Bon okontrè e kote w la m ka gen dwa al fè de twa jou men tèlman bagay yo pa bon men. Sa pa gen bagay pou wap strese w la monchè. Ou renmen moun ou menm batay itilize sajès ou foure men pran moun. Ou viktim nan nenpòt fòm sou nenpòt kondisyon pou moun ou baz. Manman pa ka enpoche w yon jou, li pa konnen w, li pa ka enpoche w non. Bro, Ann lage, tande m strese la, pito m vire n al jere bagay. Manman, paske m pa anfòm man. Moral la zewo man. Konsa w wè l sista? Kòman pou m te wè l? An, sa vle di m te kite w dòmi nan lari an? Antouka, m pa wè sa pou m fè. Èske w pa renmen l? M renmen l anpil, m pap ba w manti. Epi? Ou pral fè manman w plezi? Ebyen tout sa e manman m, l ap ban m yon pakèt pwoblèm, di m yon pakèt vye pawòl ou menm ki pa menm, ki sans sans. E se si li fin di l ap mete m deyò, franchman m pa wè sa pou m fè ansanm avè l. Swa m kite jenòm nan oubyen bon m pa konnen, m pa wè sa pou m fè. Ou pral fè manman w plezi? Talè. Ou pral fè manmi w plezi? Reponn mwen wi ou non. Non men. Epi? E manman m li ye kanmenm. Epi? What the fuck? E manman w se vre men ou pa ka, ou pral ret a manman w? Di m, èske w pral ret a manman w? Ou pa fouti pa di m, lè jenòm nan t ap fè w ti bagay, ti sipriz sa yo, kè w pa t kontan, hein? Di m non. Kòman fè kè m pa t kontan sista? Ok. Epi kounye a w ap di m w ap kite jenòm nan mwen. Pitit, rele sou kò w tande. Rive lakay ou, met manman w chita, pale ansanm avè l, li pa dakò, ke li pa dakò. Dayè w gran. Imajine w, mari w renmen w, renmen w. Lavi kontinye. Ann nou rete, ann ale tande pitit, konnen lari an pa bon. Ann ale, ann ale. Rezon k fè m rele w la, se yon pwoblèm m genyen. M pa konn si w ap ka rezoud sa pou mwen. Sa m ye menm? Èske w konn demwazèl ki rele Siyou ki ret anba? Ok. Manzè pran mari m. On mari m konnen se mwen menm ki ranje nèg sa, nèg sa pou mwen se mwen k dirije nèg sa. M pa ka viv a mari m. Manzè sot kote l soti a, vin tonbe anndan tou nan avè m. Nèg mwen ap, oh oh. Nèg mwen ap repouse m. E tande m tande manzè pran tèt mari m, mari m ap mache nan lari a tou fou. Wilby pa gen nanm sou li. M pa konn si w ap ka jere misyon sa pou mwen men wè m te di manzè m t ap fè l peye sa. Kijan m ap ka ede w la menm? M ap peye w pa bezwen enkyete w. Men kisa l ye? Ou si ke w ap ka jere sa m ap ba w jere a mwen? Sa pral depan. M bezwen pou w fizye manzè pou mwen.